Salut tout le monde, kòman nou ye? Se fanmi paw Sassou. Mèsi a tout moun ki gentan abòne e a ou menm ki pral abòne ki pral fè pati de fanmi Sassou an. Jodi an mwen tounen back, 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 back avèk yon nouvo video pou nou. Video jodi an guys, se yon ti video kote m pral moutre nou kijan pou nou fè kòb sou TikTok. Donk nou sispann danse pou sou TikTok gratis guys. Ok, jodi an la, apati de jodi an la nou pral sispann danse sou TikTok gratis. M ap moutre nou kijan pou nou monetize kont TikTok nou an, kijan pou nou fè kòb sou li. Ok, epi m ap moutre nou tou kijan e pou nou poste video, a ki lè pou nou poste video, pou video a ka fè anpil views, epi kijan pou nou gen anpil abòne sou TikTok. Ok, donk m panse video sa n ap kontan e li ap itil nou, donk nou pa pouse video a, nou rete gade video a etap pa etap pou n ka fè kòb sou TikTok. Ok guys, donk pa bliye pataje video sa ansanm yon zanmi w, yon fanmi w ki gen TikTok. Timoun, nou pa fè rasis, ok, pa fè rasis. Pataje video sa bay yon fanmi w, yon zanmi w, pou yo ka wè video an, pou yo ka fè kòb sou TikTok tou, pou nou sispann danse sou TikTok gratis. Epi m pral eksplike nou tou kijan pou nou konprann done analistik lan ki sou TikTok lan lè nou fin e monetize kont TikTok nou an, tankou lè nou fin pase kont lan an kont pro, ok, yo pral ba nou done analistik lan. M ap eksplike nou men kijan pou nou konprann e pou nou konprann li, epi kijan pou nou e wè tankou chak video nou lage, kijan pou nou wè e kantite view nou genyen, kijan pou nou wè e kontni yo. Donk m ap eksplike nou tout bagay sa nan video a. Donk pataje video an, pa bliye ou menm ki poko abòne, fè sa kounya, aktive klòch notifikasyon an yon fason chak lè m lage yon video pou se premye moun ki jwenn li. Ok guys, pa bliye like video an. Donk m pral kòmanse video an la touswit, touswit. Pataje video avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pa fè rasis, ok? Donk nan video sa n ap jwenn anpil, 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 anpil bagay ladan. Ok guys, kounya la nou pral antre nan TikTok lan la. N ap antre ladan. Donk sa se kont mwen an. Ok, sa se kont pa m lan. La m pral chanje l, m ap mete l, m te kreye yon lòt kont. Jis e yon kont ki poko, à vrai dire, yon kont ki poko monetize, m te kreye l pou m te ka montre nou kijan pou nou ka monetize kont TikTok nou an pou nou ka fè kòb. La kounya la, m ap antre sou lòt kont m te fenk kreye a, nou ka wè ke li pa gen abòne sou li, li pa gen okenn abòne, se yon sèl abòne. Se yon kont m te kreye. La kounya la, nou nan mwa, n ap antre nan 3 ti pwen nou wè ki anlè, apre sa nou pral nan gérer le compte. N ap antre nan gérer le compte, lè n fin antre nan gérer le compte, nou pral pase kont lan avèk an kont pro. Kote nou wè passer un compte, je crois, an kont pro, n ap antre ladan l. Li ap ban nou sa, nou ap antre sou e suivant kote nou wè ki make créateur lan, n ap antre sou li. La kounya la nou pral chwazi kisa nou fè sou kont TikTok nou an. La nou ap chwazi sa nou fè a, men m swete nou pran edikasyon pito, ok? Mwen menm, nou ap pran edikasyon. Donk la, lè nou fin pran edikasyon, nou ap chwazi sèks nou, si se fi nou ye oubyen si se gason nou ye, nou ap chwazi. Donk mwen, mwen se fi, m pran fi. Lè nou fin pran fi, epi menm kote a li tou kreye. La yo di w bienvenue sur ton compte créateur. Sa vle di ou pase kont lan an kont pwofesyonèl. Donk la kounya la kont ou an monetize, ou ka fè videyo sou li, e la kounya la w ap ka kòmanse fè kòb. Ok, donk w ap peze terminer an, lè n fin peze terminer an, w ap antre sou kont lan. Ok, la, m peze terminer, kounya la sa se, kounya ou pa t gen done analistik, kounya la ou vin gen done analistik. La kounya la se la w ap wè kijan chanèl lan ye, èske li avanse ou pa, èske l pa avanse. Donk la kounya la, m ap soti sou kont sa kòm m moutre nou kijan pou nou monetize chanèl TikTok nou an, kont TikTok nou an. La kounya la m prale sou vrè kont TikTok mwen an, m te gentan monetize, m gen anpil abòne sou li an pou m moutre nou. Donk la kounya la, sa se kont lan m te fenk kreye an pou nou, nou ka wè nan done analitik lan, nou pa wè m gen anyen, paske sa se yon kont ki m fenk fè li ye, m te jis fè l pou m te ka moutre nou kijan pou nou monetize kont nou an, ok? Donk la, nou pral wè, nou ka wè ladan l ap gen vi dansanm kontni abòne. Men lè w fin gen 10K abòne, sa vle di 10 000 abòne, pi 100K de views, la kounye a la, kont, done analitik ou an, l ap chanje, ou pral vin gen live ladan. Ok, donk la m ap chanje kont lan, m ap chanje kont lan, m ap pase sou vrèman kont mwen an, ki se Sasoo Makeup Hairstyle lan. Ok, kounye a la m ap chanje l, men kounye a m moute sou li, sa se vrèman kont mwen an, Sasoo Makeup Hairstyle, nou ka wè m gen 15K sou li, 15.1K. Ok, sa se vrè kont lan, la, nou ka wè l. La kounye a la, m ap antre nan mwa, sa se mwa, lè m fin antre nan mwa, m pral nan 3 ti pwen anlè a, pou m al eksplike nou done analistik lan. Ok, la kounye a la, m ap antre nan done analistik pa m lan. Ok, pou nou wè kijan sa ye. Sa se done analistik mwen an. Donk nou ka wè la, yo ba nou tout yo bay tout eksplikasyon nèt. La se kontni, kontni sa se kote videyo. Lè ou lage yon videyo chak semèn, donk ou wè kontni an, men kijan tout sa ye, tout bagay fonksyone nèt. Donk lè w antre nan abòne, donk si w ka swiv, w ap wè nan lòt lan ki poko gen 10K view an, w ap wè li pa t genyen live ladan l. W ap wè pa m nan li menm, piske m gen plis ke 10K view, w ap wè live lan moute sou pa m lan. Ok, donk sa se abòne yo, w ap wè sa. Donk sa se abòne an la, w ap wè konbyen pousan fi, èske w ap gen, èske w gen plis fi ki swiv ou oubyen plis gason. Donk la mwen menm gen plis fi ki ap swiv mwen ke gason, nou ka wè 73.6% fi ki ap swiv mwen, gen plis fi k ap swiv mwen, gason an se 26.4% òm k ap swiv mwen. Donk la nou ap wè ke Jamayik, Ayiti, Repiblik Dominikèn, Brezil. Donk nou ka wè ke se Jamayik, se moun Jamayik yo ki ap swiv mwen plis, e apre sa se Ayiti, apre Ayiti se Repiblik Dominikèn, apre Repiblik Dominikèn se Brezil, apre Brezil se Chili. Donk nou ka wè Chili a 2%. Donk m gen 2% moun ki ap swiv mwen Chili. M genyen 3% k ap swiv mwen Brezil. M gen 16% k ap swiv mwen Repiblik Dominikèn. M gen 20% k ap swiv mwen Ayiti. Epi plis moun ki ap swiv mwen yo se Jamayik yo ye. Ok? Donk se Jamayiken, Jamayikèn k ap swiv mwen. Donk nou ka wè la. Epi pou lè pou n lage videyo an, donk lè n ap desann anba, nou ap wè kote ki make 9 PM, jen, sa se è, sa se jou. Lè nou antre nan è lan, nou ap wè a ki lè ki ap bon pou nou, pou n poste videyo. Nou ap wè gen kote ou ale ladan. Donk pa m nan ansanm avèk pa w la p ap vrèman menm, ok, paske m gen plis abòne pase w, konsa tou m pa konnen si w gen plis abòne pase m. Li ap trè diferan de pa m nan. Se la nou ap wè a ki lè n ap ka poste. Nan lè nou wè nou gen plis vi an, se nan lè a nou ap ka poste, ok? Donk nou ap wè, inikman nou antre nan statistik lan, nou ap wè tout bagay. Donk se la pou n ale pou nou wè a ki lè k ap bon pou nou, pou nou poste videyo, pou l gen anpil vi ladan l. Ok? La kounye a m antre nan yon videyo pou m montre nou done analistik videyo an. N ap antre nan 3 ti pwen, lè n fin antre nan 3 ti pwen, nou ap wè kote ki make done analistik lan, nou ap antre ladan l. Donk la nou ka wè videyo sa, m gen 73.K vi ladan, sa vle di 73 000 moun ki wè videyo sa, m gen 7558 abòne, like. Ok. Donk, depi nou antre ladan, nou ap wè tout detay videyo an nèt, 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 nèt. Yon fwa nou antre nan done analitik lan, donk done analitik lan se la, se pou sa li ye menm. Depi w antre ladan, w ap wè tout bagay yo ladan nèt. Ok, n ap wè tout bagay yo ladan nèt nan done analitik lan. Donk nou ka wè territoire du public, public atteint 62 377. Donk la, nou ka wè m genyen 709 pataj. Donk tout bagay yo nèt nan done analitik lan. Depi w bezwen verifye yon bagay de videyo w lan, se nan done analitik lan pou ale pou jwenn tout bagay. Donk, m espere ke nou konprann videyo an, guys. M espere ke nou konprann ni, ok? Donk la, kounye a la, m ap soti sou videyo an, m pral montre nou kijan pou nou jwenn anpil abòne sou TikTok. Kijan pou nou fè anpil abòne sou TikTok. La, m ap soti sou li la. Kijan pou nou jwenn anpil abòne sou TikTok. Donk nou ap swiv. Donk ok, sa se telefòn nan, n ap antre nan aplikasyon TikTok lan la kounya la. Donk lè nou antre sou li, sa se paj mwen an, m ap pran yon videyo, m ap antre sou li. M ap pran egzanp, m pran yon videyo, m antre sou li. Lè m antre sou videyo an, sa se videyo an, m ap fin li l. Donk lè m fin li l, m ap like videyo an, ok. Lè m fin like li, m like li la, apre sa m ap kòmante l. Lè m fin kòmante la, m ap kòmante. Apre sa nou pral nan 3 ti pwen nou wè ki anba, nou pral pataje l, ok. Lè nou fin antre nan 3 ti pwen an yo, nou ap pataje l avèk tout zanmi nou, nou wè ki anlè a, sa k ap pase an, ok. N ap pataje l ansanm avèk zanmi nou. La, lè nou fin pataje l, epi nou ap antre sou chanèl lan, sou, e pa chanèl lan, dezole, sou kont mwen an, n ap antre sou kont mwen an, epi nou pral nan lis zanmi m yo. Nou pral nan lis zanmi m yo, sa se lis zanmi m yo. Nou ap abòne ansanm avèk tout dènye zanmi m yo. Ok? N ap abòne ansanm avèk tout dènye zanmi m yo, epi lè lòt zanmi m yo antre yo menm, y ap antre sou li pou yo abòne ansanm avèk nou back. Ok? Li ap fè, zanmi m yo ap fè l back. Donk se konsa, jan w wè m montre n nan, nou ap fin antre sou paj lan, epi nou pral abòne ansanm avèk tout dènye zanmi. Nou pral antre sou TikTok lan pou n ka fè videyo ansanm avèk foto nou. Nou prale nan sin plis nou wè ki anba a. Lè nou antre nan sin plis nou wè ki anba a, nou prale nan MV an. Kote nou wè ki make MV an, nou pral ladan l. Lè nou antre nan MV an, la nou pral chèche, nou pral chwazi fason nou ta renmen pou foto yo ye nan videyo a. Ok, donk la nou ap chwazi, donk entènèt mwen yon ti jan lan guys, sorry. E l ap mache la. L ap mache la, entènèt mwen ap, entènèt lan yon ti jan lan, dezole. L ap mache. Donk m ap chèche e fason mwen renmen pou videyo an, pou foto yo ta ye nan videyo an. Donk n ap swiv. Ok, n ap swiv. N ap swiv pou nou, entènèt la yon ti jan lan, li kòmanse ap mache. N ap swiv la. Paske gen plizyè fason ou ka fè pou foto a e pou foto a ka soti byen bèl. Donk n ap swiv la pou nou wè. Donk, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ta swete ou fè sa kounya, abòne, like videyo an, kite yon ti kòmantè pou mwen. Ok, kite yon ti kòmantè pou mwen. Kite yon ti kòmantè pou mwen, guys. Pa bliye abòne, like, pataje. Aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa, yon fason pou nou pa rate okenn videyo. E entènèt la vrèman lan, guys. Ok, li monte kounya la. M chwazi sa nou wè m pran, m klike sou li. E la m pral chwazi foto yo. M ap chwazi 5 foto paske yo di m de 2 a 5 foto. M ap chwazi 5 foto pou m ka fè videyo an. La, m ap chwazi 5 foto. Sa fè m 3. Sa fè m 4. Sa fè m 5. Ok, m chwazi 5 foto. Nou pral wè kijan, men ni. Ok, nou wè kijan foto yo vin pase kounya. Se konsa mwen fè l. Ok, se konsa mwen fè videyo an. Kounya la, m pral chwazi mizik. M pral nan son, kote nou wè son ki make anba. M pral nan son pou m ka chwazi mizik m vle met nan videyo an. La m antre ladan l. Kòm gen son nan favorite mwen, m pral chwazi yon son pou m ka mete nan videyo an. Donk entènèt la ap bay pwoblèm. Entènèt la ap vrèman bay pwoblèm la, ok. Donk, m ap chwazi yon son la. Mwen p ap ba nou tande son an paske pou m ka pa pran nan dwa dotè. Nou konnen TikTok ansanm avèk YouTube pa menm. Donk, m p ap itilize son an pou l pa sòti nan videyo a pou m ka pa pran nan dwa dotè. Ok, donk sa se la m chwazi son an, nou p ap tande son an, men sa se la m chwazi l. Donk m ap chwazi son an la pou m pa pran nan dwa dotè, mwen oblije pa mete e m oblije pa ba n tande son an. Ok, donk TikTok ansanm avèk YouTube pa menm. Mwen oblije pa ba nou tande l. La, m ap chwazi, ok, m chwazi sa. Donk son an tou ladan l la. Malerezman nou p ap ka tande l. Ok, donk mwen panse se lafen wi guys. Se jan w wè m montre n nan, se konsa pou n fè l. La, si n vle ekri yon tèks nan videyo an, nou kapab al nan tèks anba, nou ekri abòne, epi like, pataje. Ok, kèlkeswa sa nou vle ekri an, n ap ekri l ladan l. Nou pral nan tèks lan, kote nou wè ki make tèks lan, n ap ekri l. Epi si n vle bay fon tèks lan koulè, nou ba l koulè. Si nou vle kite l konsa, nou ap ka kite l konsa. Ok guys, donk m espere ke nou konprann ti videyo an, paske se yon bagay ki trè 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 fasil, li pa difisil ditou ditou. E apre, lè nou fin fè sa, nou pral kote nou wè ki make swivan, nou pral nan swivan. Pou nou, sa se la, nou pral bay koulè, nou pral nan filtre, si pou si n ap bay videyo a koulè ou pa. Donk m pa vrèman renmen konn bay videyo m, foto m koulè, paske yo tou bèl. Ok, donk apre pou n ka pibliye l, nou pral nan swivan. Lè nou fin al nan swivan, epi nou ap fè pibliye. Ok, kote nou wè make pibliye anba, n ap pibliye l. Donk se konsa guys, se konsa. Ok, kòm mwen menm m p ap pibliye l, donk m oblije soti sou li. Donk se lafen guys, m panse ti videyo sa ap itil ou. Donk si w te satisfè de li, pa bliye like li epi pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Epi pa bliye al follow mwen sou kont Instagram mwen ki se Sasoo Makeup, ok. Epi ou menm ki poko abòne ansanm avè m sou TikTok, se Sasoo Makeup Hair Style. Epi pa bliye abòne ansanm avèk chanèl YouTube mwen an. Donk guys, pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè l. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo.